Pandan Mèt la te nan mòn Gòlgota, disip kèkè t ap poze l on bann gwo kesyon. Ale nan syèl la, se pa janm jan nou konprann nan. Ale nan syèl la, se pa pran panye w pou w al nan mache. Menm jan tou, se pa w leve yon bon maten, ou pran yon bokit dlo pou w di pou w benyen. O dènye jou, pral gen plenyen anpil. Yo va di, men li dan lesyèl, men li sou latè. Yo va di, men li nan mòn nan. Lapè avè nou. Lapè avè w tou, mèt. Swiv mwen. Mèt, mèt. Kisa ou gen, Kèkè? Alon bèl jounen sa, mèt. Gad kòman solèy la ap leve sou nou. Se bèl bagay, mèt. Se sa menm. Mèt, pale nou enpe de wayòm ou an non, mèt. Èske wayòm ou an, tout moun ap abite ladan l, mèt? Di non non, èske Bouboulin oubyen Gaspa ap antre nan wayòm ou an? Lapè avè n. Lapè avè w tou, mèt. Men sa pawòl la di. Moun ou wè k pi piti pami nou la, se li menm ki pi gran. Men moun ki pi gran pami nou la tou, se li menm ki pi piti. Men mèt, di non non mèt, pale nou plis de wayòm ou an. Èske ti kolòn mouda manba ap antre ladan l? Wayòm mwen an pa pou ou! Gwo bouboulin, gwo samsouha sa yo. On dal fanm depi yo kouche sou gason. Fòk yo ta gen Bondye pa yo apa pou gason sa ta viv. Wayòm mwen an pa pou moun kòlòs kòlòs ti ponyèt kase. E wayòm mwen an tou, pa pou gason kalalou pou mouda manba. Enben mèt, wayòm ou an pap gen 10 moun ladan l mèt. Sa k fè sa Kèkè? Paske tout jèn gason kounye a lage nan masisi. Se sa menm Kèkè. E ban m di w on tou. Sa pral rèd anpil demen si Dye ve nan wayòm mwen an. Pou wè Baki pa la, Izolan pa la. Anpil dal nèg k ap mennen sou rezo an, pou wè yonn nan yo pa nan wayòm mwen an. Men sa k ap fè sa menm mèt? Ah, Kèkè, paske pi fò nèg sa yo n ap gade la, yo tout gon ti kolòn ki kache anndan yo. Yo tout son dal mouda manba yo ye. E de chantè pale.